Li fè midi. Midi lè pou n priye. Midi lè pou n chache prezans Bondye. Midi lè pou n bay Bondye glwa. Midi lè pou n louwe Seyè a. Midi lè pou n di Bondye mèsi pou sa li fè pou nou. Mes bien-aimés, chers amis, Bondye beni w. Frè e sè, ke Bondye beni w. Midi sila nou vini nan pye Bondye pou n kapab ba li glwa e poukwa pa pou n pa remèsye li pou sa li fè pou nou, paske anpil nan nou, nou ta dwe pase mal. Anpil nan nou lavi nou ta dwe fini deja. Men piske Bondye li kanpe pou nou, piske Bondye li la avè nou, li pèmèt nou kapab prezan nan lè sa a, frè e sè byeneme. Chèzami, nou apwoche nou nan lè kote ke nou pral priye Bondye. Nou pral ba li menm sèl glwa li menm sèl merite. M pa konnen kòman sa ye pou ou. M pa konnen kòman nivo fwa w te ye ak Bondye depi maten. M pa konnen kòman sitiyasyon an te ye pou ou. Frè e sè byeneme, chèzami, lè sa, yon lè ki terib. E pa bliye ke jodi a nou 12 janvye 2023. Lè n fè yon analiz pou n wè si pa t gen Bondye kòman nou te kapab ye. Lè n fè yon analiz de vi nou, si Bondye pa t prezan, lè konsa yo te dwe rele nou defen deja. Si pa t gen Bondye, frè e sè byeneme, lavi n te gentan pase nan peryòd sa a. Lè n panse a sa k te pase 12 janvye 2010 la, nan peyi Dayiti, se te moman ki te pi terib sou latè. San koule. San tounen rigòl dlo, frè e sè byeneme. Anpil moun disparèt. Anpil moun mouri. Anndan peryòd sa, anpil moun, frè e sè byeneme, yo endikape. Gen moun pou jis kounye a, sikatris sa pa ka sòti nan lespri yo. Paske moman sa, se te yon moman trajik li te ye. Gen moun ki pèdi fanmi yo. Gen moun ki pèdi yon pitit. Gen sila k pèdi madanm yo. Genyen menm ki pèdi yon frè, yon sè yo. Bagay la te katastwofik. Bagay la te terib, frè e sè byeneme. E lè w chita w ap egzamine, ou di, wa Senyè, men, si m pa pami moun sila yo ki te anba dekonb nan jou sa a, se paske ou vivan. Si m pa pami sila yo, frè e sè byeneme, jèn fi, jèn gason, nan midi sa ki prezan, se paske Bondye, li te kenbe randevou la. Se paske Bondye te rete fidèl. Nan midi sila gen moun ki lavi yo epanye nan peryòd 12 janvye sa a, pa mirak, frè e sè byeneme. M pa konn nan ki sitiyasyon w te ye non pandan peryòd sa a. Se te menm jou konsa l te ye. Se te nan menm epòk konsa l te ye. 12 janvye 2010. Lè m t ap konstate nan zòn lè bagay sa pase, m t ap konstate anpil moun kay tonbe sou yo. Gen moun se tèt yo t men sèlman deyò, men kò a Dekonm lan tonbe sou yo, dal la tonbe sou yo. Gen sila, frè e sè byeneme, malerezman se kò a, se kò a ki deyò, men tèt la anndan kay la kraze. Gen moun, se kay ki efondre ansanm avè yo, yo disparèt. Gen moun, frè e sè byeneme, An se midi, jiska mentnan nan trajedi ki pase nan peyi Dayiti ki pa mouri, se paske Bondye li gen yon plan pou ou. E la m ap egzamine kòman jèn fi yo fè ap viv pou yo pa gen yon ti kras respè pou Bondye. Kòman jèn gason ap viv ki pa gon ti kras respè pou Bondye. Ah! Gen anpil moun pafwa y ap tann se lè moman an trajik pou yo. Lè yo vin nan, lè y ap pase yon moman difisil nan vi yo, se lè sa a yo bay Bondye plas la. Men an se midi, frè e sè byeneme, nou pral konstate pwomès Bondye te fè ak yon fi. E bagay la te tèlman trajik pou li, sitiyasyon yo te terib pou li. Men kite m di w yon bagay, lè se Bondye k ap planifye pou ou, ou pa gen anyen pou fè, se fè silans. Tout sa l ap fè pou ou, l ap fè l pou ou. O zanmi m, lè w santi moman yo pa gen espwa ankò, Dye la pou planifye lavi ou. Ekoute byen, frè e sè byeneme. Dan Jenèz 18, le vèsè 9, nou raple n istwa sa a, lòske anj yo te parèt kay Noye, Abraram, padon, nan ti koze yo t ap fè Abraram, nan Jenèz 18, yo te poze Abraram kesyon sa a. Abraram! Kote madanm ou? Où est ta femme? Il répondit, Elle, elle est là dans la tente. Dans le verset 10, li di, L'un d'eux dit, Je viendrai vers toi à cette même époque, et voici Sarah ta femme aura un fils. Sarah écoutait à l'entrée de la tente qui était derrière lui. Ekoute byen, frè e sè byeneme. Sa m vle atire atansyon la, se paske lè Bondye planifye pou ou, li make yon peryòd. Lè se Bondye ki planifye, planifikasyon Bondye a, li gen dat li, li gen jou l. Li gen ane pou l akonpli. E le tèks di, à cette même époque, nan menm epòk sa, frè e sè byeneme, Bondye pwomèt Àn yon bagay. Jèn fi, m pa konn ki ve w fè a Bondye, men nan menm epòk sa, Bondye di l ap fè yon bagay pou ou. À cette même époque, frè e sè byeneme, kote Àn, Padon, kote Sara ta pral jwi pwomès sa a Bondye planifye pou li, Bondye fè plan pou li, pwojè Bondye yo ateri sou li, e lè syèl la fin planifye sou do w, lè syèl la fin fè planifikasyon pou ou, latè pa ka refize l, lè se syèl la k planifye pou ou, Lèzòm sou latè pa ka opoze, lè se syèl la k planifye pou ou, èlmi w yo pa ka kanpe, lè se syèl la k planifye pou ou, patwon ki te konn ede w la pa ka di l p ap fè l ankò, lè se syèl la k planifye pou ou. M ap di gwo koze wi. Gen moun ki pa vle, ki pa gen volonte, yo di yo p ap janm fè pou ou. Men gen moun se syèl la t planifye pou fè pou yo. Gon jèn fi nan lè sa ke Bondye pral planifye pou yo. Gon moun kap sòti byen lwen ki pral sou kabann lopital la, kap peye tout frè lopital la pou yo, kap peye medikaman, kap peye peryòd operasyon an, kap peye tout frè yo pou li. Gen moun Bondye pral delege kote imilyasyon an, kote kay la pa ka peye, l ap delege yon moun pou vin peye kay la pou ou, paske se syèl la t planifye pou lavi w. Lè se syèl la k planifye pou ou, ou pa bezwen pè, paske tout bagay sou kontwòl Bondye. Dans le texte précédent, frères et sœurs bien-aimés, swa Jenèz, e ou pral wè, lè Bondye fin fè pwomès la, kisa Bondye pral fè? Bondye fè Sara pwomès la, e l pral akonpli pwomès li, paske se yon Bondye fidèl. Frè e sè, Bondye fidèl anpil. Gen moun lavi yo te dwe pase mal an se midi, men piske la fidelite de Dieu est puissante, Fidelite Bondye kouvri lanmò sa a. Fidelite Bondye kouvri aksidan sa a. Fidelite Bondye kouvri imilyasyon sa a. Fidelite Bondye kouvri dlo nan zye sa a. Fidelite Bondye kouvri desepsyon an. La fidelite de notre Seigneur et notre Dieu est puissant. E gade byen pou wè, dans le verset, dans le chapitre 21, Dye pral reponn avèk pwomès li te fè a. E Labib fè nou konnen ke Dye di pawòl li ke li pa yon Dye pou manti. E gade byen, medam, mesye, frè e sè byeneme. Le Seigneur intervient en faveur de Sarah, en faisant pour lui, pour elle, ce qu'elle avait promis. Tande byen, Bondye pral reponn avèk priyè a Sara, paske Bondye te pwomèt li sa. Gen moun pwomès Bondye pral akonpli nan vi yo, nan midi sila. Gen moun m pa konn depi ki tan Bondye te fè pwomès la, men m kontan pou m di w, ou pa bezwen pè, pwomès la ap akonpli kanmenm. Si Bondye te destine pou te vwayaje tèl lè, Tann pwomès Bondye a. Si Bondye te deside pou te geri tèl epòk, tann pwomès Bondye a. Si Bondye te deside pou l ba w yon kle pa w, frè e sè byeneme, tann pwomès Bondye a. Si Bondye te deside, gade nan planifikasyon l, dlo nan zye a pou l te chèche l nan epòk, tann pwomès Bondye a. Si Bondye te deside, pòt ki te devan w lan, ki te fèmen an, li te planifye pou l te ouvri nan yon epòk, tann li. Le chant dit, Attends son heure, sa promesse se demeure jusqu'au grand jour. Tann lè a, frè e sè byeneme. Pa kouri kraze tèt ou. Pa kouri al tcheke pran malonèt, fè moun ba w desepsyon. Men tann lè a, tann pwomès la. Tann pwomès Bondye gen pou ou a. Car Dieu est un Dieu fidèle. Bondye sonje pwomès li fè avèk Abraram nan. Alalal. Bondye konte sou Abraram. E Bondye fè pwomès la. O nan midi sila, frè e sè byeneme, m kontan pou m di w ke pwomès Bondye akonpli nan lavi w. Ke pwomès Bondye nan midi sila kapab akonpli nan lavi sè Odette Pierre et sa famille. Que la volonté de Dieu, que la promesse de Dieu accomplie dans la famille Exantus. Ke pwomès Bondye ranpli lavi Kensley, ke pwomès Bondye ranpli lavi Dickens nan moman sa, ke la promesse de Dieu kapab kouvri yo, ke la promesse de Dieu kouvri la sè Valencia, ke pwomès Bondye an se midi kapab kouvri sè Dieunane Exantus, ke pwomès Bondye, alelouya, Kapab kouvri an se midi. Itrenise, ke la promesse de Dieu kapab kouvri an se midi. Frè Kendy, ke pwomès Bondye akonpli nan lavi chak grenn moun ki sou gwoup Prions le Seigneur. Dieu pa bay manti. E le texte dit, elle devient enceinte alors qu'Abraham était déjà un vieillard, et elle mit au monde un fils à l'époque nomma Isaac. Padon, padon, à l'époque que Dieu avait annoncé. Tande byen sa m pral di w la. Piske pwomès la te fèt, frè e sè byeneme, Bondye di nan menm epòk sa a, la promesse de Dieu li gon tan l fikse. E pwomès Bondye a l ap akonpli nan sa l di a, lè l di a, jou l bay la, dat li bay la, nan peryòd li bay la, l ap akonpli. E pwomès la pral akonpli nan lavi Sara, nan menm epòk ke Bondye te bay la. Lè a rive, frè e sè byeneme. M pa konnen gen moun nan se midi ke pwomès Bondye kapab akonpli nan vi w. M pa konnen ki jèn fi la ke pwomès Bondye kapab akonpli nan vi w an se midi. Le texte dit, frères et sœurs bien-aimés, Aprè tout entèvansyon, Sara pral rekonesan. Li pral rekonesan anvè Dye paske Dye li akonpli pwomès nan vi l la. Tande byen sa m pral di w la, lòske Sara pa t gen pitit, li te santi li imilye paske lè l te pran Aga, li te bay Aga a mari l pou l te fè pitit, li menm li pa t ka gen pitit. Aga pa t gade l de bon èy paske l ap imilye l. Pafwa yo rele l manman milèt. Pafwa gen moun yo rele yo moun ki pa janm anyen. Ou pa konn wè pafwa ou fin fè yon byen pou yon moun, epi menm moun sa ankò, li leve pou kont, li leve kont ou. Ou konnen yon bagay, menm moun sa devan zye moun sa, zanmi m yo, Bondye pral leve tèt ou. Bondye pral di moun sa, moun sa pral rete, pral temwanye, si gon Bondye k vivan, se Bondye w ap sèvi a. Paske Bondye fidèl. La promesse a été faite. E pwomès la li akonpli. Men, deklarasyon ke m renmen nan tèks la, li di ke Sara deklara, Dieu m'a fait m'a fait rire de joie. Pa bliye avan ke lèske anj lan bay anons lan, dan Jenèz chapitre 18, Sara pandan l nan chanm nan, Sara ri paske l te remake pa gen avni pou li, pa gen vi pou li, pa gen espwa pou li ankò. Tout bagay te sanse fini. Gen jèn fi m pa konnen èske se lavi yo, èske nan vi yo santi tout bagay fini, yo pèdi espwa. Èske gen jèn gason ki lèse ale, ki pèdi espwa paske yo panse tout bagay fini? Ebyen m kontan pou m di w pa gen anyen ki enposib a Bondye. Si w wè dlo nan zye a koule toujou, pa gen anyen ki enposib a Bondye. Li ka chanje l. Si w wè gade pale mal la, kritik yo la toujou, ou pa bezwen pè non, Bondye kapab fè entèvansyon ladan li. Si w wè desepsyon yo chita la toujou, pa gen anyen ki enposib a notre Seigneur et notre Dieu. Gen espwa frè e sè byeneme. Si w wè gade, frè e sè byeneme, kay la pa ka peye, gen espwa, Bondye ap ouvè plizyè pòt pou ou, anyen pa enposib pou li. Si w wè vwayaj la poko ka fèt, frè e sè byeneme, gen espwa paske Bondye ap ouvè pòt pou ou. O jèn fi, jèn gason, ou menm an se midi ki sou gwoup sila, si w santi ke maladi a, li la lontan, ou poko ka jwenn gerizon, Ou pa bezwen pè, gen espwa paske Bondye gon tan l fikse pou sa. Ou pa bezwen pèdi espwa non frè. Enhen, si w pa ka manje, ou pa bezwen pèdi espwa si timoun yo pa ka al lekòl. Pa pèdi espwa paske Notre Seigneur et notre Dieu, li fidèl. Li fidèl nan pòs li. E tande byen, lòske Sara tande pawòl la, li te pèdi espwa, li ri. E li te di tèt li, mwen menm, m avanse an aj, m fin granmoun, m fin granmoun, m pa gen espwa ankò nan vi m, kote m ka fè pitit. M pa gen chans ankò. Si jenès mwen m te gaspiye, m pa t fè pitit, se pa pandan m vin granmoun sou baton la m pral fè pitit. Men Sara te bliye yon bagay, ke Bondye ka chanje dezespwa an espwa. Sara te bliye yon bagay, ke Bondye ka chanje imilyasyon an resepsyon. Sara te bliye yon bagay ke Bondye ka chanje. Maladi ou ka maladi a an ka gerizon. Je ne sais pas en ce moment, frères et sœurs bien-aimés, èske ou rann kont Bondye fidèl tout bon vre? Bondye fidèl, frères et sœurs bien-aimés. Bondye fidèl. E Sara pral vin chanje ri l t ap bay ki te ri dezespwa la, ri tristès li te genyen an, ri chagren li te gen nan vi l la, Bondye pral chanje l pou li. E Sara pral pral ri paske l pèdi espwa, men okontrè, Bondye pral ranvayi lavi Sara avèk jwa. E Sara pral ri de jwa paske Bondye reponn a priyè li. E Bondye fè l pwomès, li akonpli l kanmenm. E li te di, Tous ceux qui entendront parler d'Isaac diront avec moi. Iront avec moi. Poukwa? Paske lèske yo temwanye pou yo tande kòman Sara nan laj li ye avèk Abraram pou l fè pitit, se yon bagay Ekstraòdinè! Bon, ban m ba w bòn nouvèl nan midi sila. Ou wè lè Bondye ap fè pou ou, lè Bondye ap fè yon bagay pou ou, Bondye fè sa ki pi ekstraòdinè a. Bondye fè sa ki, sa ki, sa ki, ki kapab etone moun nan. Sa ki parèt enkonsevab nan lavi lèzòm sou latè. Sa ki parèt, frè e sè byeneme, yon bagay ki enposib nan zye lèzòm, Bondye rann li posib. Bondye chanje sitiyasyon Sara. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Li kapab fè l pou ou. Poukisa? Li di ke Tous ceux qui entendront parler d'Isaac diront avec moi. Et elle ajouta, Qui aura pu dire à Abraham qu'un jour Sarah allaiterait des enfants? Pourtant, je lui ai donné un fils de sa vieillesse. Tande byen. Gen moun ki ka di, Kiyès ki ta ka kwè nan bagay sa a ke Abraram pral fè pitit nan laj li ye la? Gen moun ki pa t janm kwè si sitiyasyon sa a ka chanje nan lavi yo. Gen moun ki la menm k ap bat pou bat bwavo. Lè lavi w konplike, lè lavi w gaye, lè lavi w gen pwoblèm, yo bat bwavo. Yo kontan. Gen moun ki rejwi nan malè w. Gen moun ki pa t janm panse Bondye te kapab geri yo. Gen moun, gade, menm si y al wè w lopital la, men yo pa t janm kwè si Bondye te ka geri w. Gen moun ki pral etone paske Bondye pral chanje dlo nan zye a. Paske lè w gade chak jou figi w fatige, figi w, gade, figi w tèlman ale paske dlo nan zye yo pa kapab ankò. Pafwa w anvi kriye men w pa gen dlo pou sòti, pa gen pyès moun ki te kapab konnen ke Bondye te kapab chanje sitiyasyon sa a. Si jounen jodi Bondye met lajwa nan kè w, se paske ènmi an li bezwen fè konnen se li menm ki Bondye. A, gen moun ki te kwè w t ap toujou rete nan fèm kay la. Gen moun ki te kwè w pa t ap janm avanse nan vi w. Gen moun ki te kwè w pa t ap janm pwogrese nan vi w. Gen moun ki te kwè pòt ki te devan w lan l ap toujou ret fèmen. Men beni swa Letènèl, notre Dieu règne encore. Alelouya! Notre Dieu règne encore. Ke Bondye kapab pase nan lavi chak grenn moun ki sou gwoup Prions le Seigneur. Ke Bondye pase an se midi nan lavi bakòp de priyè. Ke Bondye pase nan lavi chak jèn fi. Alelouya! Ke Bondye pase nan lavi chak jèn gason. Ke Bondye pase nan lavi chak grenn jèn fi. Ke Bondye pase nan lavi mesye madan marye yo an se midi. Ke Bondye pase. Mes frères et sœurs bien-aimés, chers amis dans le Seigneur. Tandis que la promesse a été faite et Dieu a accompli sa promesse. Parce qu'il est le Dieu fidèle. Si jodi a ou pa mouri, se paske Bondye fidèl. Si w pa pami sila yo ki te la 12 janvye, anba dekonm yo, se paske Bondye fidèl. Si w pa pami sila yo, yo pran yo, yo baskile yo nan twou, frè e sè byeneme. Se paske Bondye fidèl. Si nou ta gade sou eta nou, si nou t ap gade sou ran sosyal nou, nan epòk sa, frè e sè byeneme, ou pa t kapab fè diferans ant kategori de moun ki te kapab egziste. Moun ki te gen lajan, yo te nan twou sa tou. Moun ki te pòv, yo te gen nan twou sa tou. Moun ki pa t gen konesans, yo te nan twou sa tou. Moun te gen konesans, yo te nan twou sa tou. Moun ki gen diplòm te nan twou sa. Moun ki pa gen fèy papye ki te nan twou sa. Tout klas de moun te nan twou sa 12 janvye. Men si w wè w pa t la, se pa konesans ou, se pa gwo mesye ki fè w pa t la, men se Bondye ki te fè w pa t la. Ou gen rezon pou w bay Bondye glwa. Ou gen rezon pou w adore Bondye sa. Nou pral priye Bondye. Nou pral priye le Seyè pou l kapab fè nou gras. Amèn. Seigneur éternel, notre Père, notre Dieu. Le Dieu fidèle, incomparable. Bondye ki pa janm chanje a. Bondye ki pa janm gad moun sou aparans la. Bondye ki chaje mizerikòd la. Bondye fidèl la, ke yo rele w resi. Bondye ki toujou bay viktwa, ki rele w Adonay. Bondye ki toujou libere a, ki rele w Jewova Jire. Bondye ki pa janm rejte moun nan, ki rele w Alfa e Omega. Bondye ki bay lapè a, ki rele w Emanyèl, ki vle di le prince de paix. Bondye ki sove a, yo rele w Mesi a. Bondye ki tou pwisan, ke yo rele Yawe. Alelouya! Bondye ki chaje ak gras la, ke yo rele Yeshua Mashiach, le sauveur de l'humanité. Alelouya! Le Dieu puissant, le je suis, le Dieu capable, le Dieu merveilleux, le Dieu qui fait toujours la différence. Bondye ki gen konpasyon an. Alelouya! An se midi, Bondye ki konn aji a. Bondye ki konn debloke a. Dye ki konn libere a. Le Dye ki gen zòrèy ki tande a. Dye ki gen men ki aji a. Le Dieu qui a créé le ciel et la terre. Le Dieu qui nous a créés à son image. Que ton nom soit béni. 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 Alléluia. Que ton nom soit béni en ce midi. Bondye, tanpri souple nan midi sila. Pwomès ke w te fè nou an, se pa priyè nou pral fè li fèt. Men piske n konnen w se yon Bondye ki pa janm bliye pwomès ou te fè nan vi nou an, n ap tann li avèk pasyans. Tanpri souple nan midi sila, Bondye, nou mande w favè pase nan vi nou. Pase nan fanmi nou, notre Seigneur et notre Dieu. En ce midi, pase nan lavi moun ki malad yo. Pase nan lavi moun ki pa gen pèsòn yo. Pase nan lavi moun ki imilye yo. Pase, notre Père, notre Dieu, nan lavi moun ki pa gen pèsòn yo. Pase nan lavi jèn fi yo. Pase nan lavi jèn gason yo. Pase nan lavi jèn fi yo. Pase notre Père bien-aimé. O tandiske nan midi sila, nou vle leve devan fas ou, Dany, ke w kapab pase nan vi li. Nou leve frè Dieveil Destin, nou leve sè Erita, sè Exantus Diguenan, nou leve frè Benoît Pierre Noël, Nou leve frè Judner Benoît, frè Philippe Junel. Nou leve devan w, notre Seigneur et notre Dieu Idenson. Nou leve pa devan fas ou, frè Kendy. Sè Ketia Konpè, nou leve devan w Jezi, sè Magnali, nou leve devan w sè Mireille, nou leve devan w Senyè Dye, sè Milande Aurélien, nou leve devan w notre Père, notre Dieu, sè Mia, nou leve devan w la sè Odette Pierre. Nou leve pa devan fas ou, la famille Romelus, nou leve devan w Senyè Dye, la famille Rosny, Nou leve devan w sè Chenot Jules, nou leve devan w Senyè Dye, sè Madeleine Konpè, nou leve devan w sè Sonia. Sanzoubliye Senyè, nou leve Watson Thomas, nou leve devan w frè Philippe Jean Marie, nou leve devan w Senyè Dye, tout konpanyon de jenou nou yo, Nou leve devan w Senyè Dye tout moun ki ap chache prezans ou nan lè sa a. Nou leve devan w Senyè sè Lovencia Valencia devan w. Nou leve Jezi de Nazarèt. Nou leve devan w sè Ketia. Nou leve devan w Senyè Dye sè Itrenis. Nou leve devan w Senyè tout zanmi nou yo ki sou gwoup Backup de prière ainsi que Prions le Seigneur. Nou leve devan w sila yo ki twouve yo Etazini, Kanada, Lafrans. Nou leve devan w sa ki twouve yo Etazini, Repiblik Dominikèn e Ayiti. Nou leve chak fanmi nou devan w. Nou leve Sene Schneidine devan w. Nou leve zanmi nou yo devan w. Nou leve konpanyen de jenou yo devan w. Tanpri souple, aji pou yo. Tanpri souple, pale pou yo. Tanpri souple, defann yo. Tanpri souple, di yon mo pou yo. E n konte sou prezans ou. Ke ou kapab fè l pou nou. Nou pa priye w ce midi paske nou bon nou diy. Men nou jis rete sou konte sou pwomès ou yo pou aji pou nou. Pa kite nou sèl. Rantre nan konba nou yo. Rantre nan dosye nou yo. Pale pou nou. Debloke nou. O non de Jezi de Nazarèt nou priye w. Le vivant, le régnant dès avant tous les temps, au siècle des siècles. Amen. Bon midi. Ke Bondye beni nou. N a va wè si Bondye ba nou lavi nan lè ofrand di swa la, 6 è.